Yes, kounye a, pou n al fè yon ti pale de Real Madrid rapidman, paske bon, Real pa gen gran choz pou di sou li. M konnen gen anpil moun ki pral di, bon, se Salzbourg ki te la, Real pase l 5 a 1. Ya, se Salzbourg, e si l te pèdi, sa w t ap di? Se Salzbourg, sa t gen. Real bat li, li te bezwen viktwa pou l avanse, wi. 5 gòl pandan l bezwen viktwa. Sa vle di pa met Real nan pwoblèm. Ou mete l nan pwoblèm, kèlkeswa moun ki te la a. Bon, petèt si se te Barcelone, men menm la ankò, si se te Barcelone, se pa kòmsi Real ta vrèman nan cho pou l pa ta mete men nan kòlèt Barcelone. T ap gen goumen. Nou dakò sou sa e yo ap gen pou yo kontre ankò. A wè sa m di w lan? E, men wi. E, pa kont, Real kont Salzbourg, m twouve ke Real te jwe avèk plis senplisite. E lè Real jwe avèk senplisite sa a, se yon Real ki tounen yon bonb atomik. Plis senplisite, une, deux touches de balle, pa plis. Pa gen moun k ap fè retansyon balon, sitou Bellingham. Lè Bellingham chwazi jwe senp konsa, Bellingham senplifye lavi mesye yo. Paske misye pran tèt li pou Zidane kèk jou. M te di nou sa deja, gade yon ti talonnad misye fè san gade pou Rodrygo, epi Rodrygo anchene. Gòl lan, wouf, Bondye, se soup! Epi Rodrygo konn jan l choute tou. Sa misye gen chèlbè konsa. Men Brezilyen yo chèlbè, m ap sonje Robinho, m ap sonje Kaka, sa se yon lòt demwazèl lè l gen balon an nan pye l ankò. E Ronaldinho, men wi, se yon bagay konsa. Pou nou kontinye avèk emisyon an, Vinicius ki tounen, ki siyen tounen l lan, misye ki make 100tyèm gòl li avèk Real Madrid. Li nèk fè gòl la, li gentan fè siy lan tou, ou konprann? Misye pa ka tann non, son piti. Sa poko te gen, misye tèlman cho pou l pwouve l. M konprann misye kèlke pa wi. Misye tèlman sòti lwen, misye tèlman cho pou l pwouve l, misye pa ka tann pou l o somè kote l vle ye a. E balon dò sa misye pa pran an, m gen enpresyon ke se youn nan detay ki fè misye eta l ye la. M rete kwè ke si Vinicius te ranpòte balon dò la, misye pa t ap osi fristre ke jan l fristre a. Ou konprann? Misye nèk fè 100tyèm gòl la, misye gentan fè siy lan pou l moutre w se 100 gòl li fè, li pa ka tann laprès pale de li. Ou wè kòman ti bonòm nan gen kè cho? Se sa k pase, misye anvi viv. Misye tankou yon Ayisyen. Nou anvi viv, nenpòt ti fèt ki gen nou pran lari, moun ap di nou, oh gad kòman nou ye, peyi nou pa menm bon, n ap danse kanaval, n ap sesi. Nou anvi viv. Se sa k rive Vinicius, se sa m wè wi, se sa m ka di. E pa kont premye gòl misye an raple m, non, dezyèm gòl misye a, non, premye gòl misye a raple m yon gòl Cristiano Ronaldo te fè kont Galatasaray. Egzakteman menm gòl la. Nenpòt nèg ki ap gad Real Madrid lontan, sof ke Ronaldo te fè yon pasman djanm avan li rantre sou pye dwat li an pou l fè gòl lan, men se finisyon an plis ki sanble avèk pozisyon an, fason misye rantre pou l choute, epi nimewo 7 la nan do misye ankò. Vinicius se sa. M panse ke nou kapab wè l, misye parèt yon ti jan pi agresif devan kan an. E se sou sa m pral fè yon ti rete. Nou wè Vini Mbappé an, si Ancelotti rive mete yon konkirans ki sèn nan ekip lan, Vini Mbappé an, li ka fè sòti meyè de Vinicius. Paske m wè Ancelotti ap eseye fè l, menm si laprès ap toujou mete baton nan wou li, paske pa bliye, lè w wè li retire Mbappé, l kite Vinicius sou teren an. E l ap toujou fè l, dèfwa l ap retire Vinicius, l ap kite Mbappé sou teren an, l ap jere ego mesye yo. Se byen. Se trè byen. Men Vinicius dwe konnen ke li sipoze egziste. Pou li, pa pou pèsòn, pa pou Real, non. Se egziste. E meyè fason pou misye egziste, se nan akonplisman, se nan finisyon, se nan fè gòl. Depi misye ap fè 2 ti gòl li, 3 ti gòl li nan match, de tanzantan misye tèt te pran katon jòn, tèt te nan pale anpil, gòl lan, a la fen de la jounen, lè y al gad statistik yo, y ap bay misye rezon.